Ey, mesye. Ah, m kite sa, misye. Misye pa janm pa yon vye valiz nan do l. Kou yon depòte li la. Ah. Se yon machann konprime. E misye ap fin nan baz men nou a ti yon bagay men. Ay, ay, ay. Ay, zobop k ap ranmase fèy. Se toujou yon bèk nan do li menn. Yo pale m fout yon kalòt ou menm. Ah, misye lo deja fè. Gade misye aksyonè, misye. Misye antre nan baz men nou. Sa k gen nan valiz sa menm? Ah, konprime jan nèg yo di a, sòs pwa bandi, tout bagay. Yo vann bandi tou? Bandi, e pa bandi. Ah, monchè. Ou ba yo Ey, ann kite kantik, ann pran priyè, mesye. Ebyen, ka sa fè djòlè, mesye, m gen pwoblèm. E pa manti non ki bon. An pasan, mesye, ann kite kantik, ann fè lapriyè. Kiyès pou nan nou ki gen menaj? Ah, mwen m gen menaj, mwen m fiyanse, m gen menaj. Sèl mwen menm se selibatè. Timoun nou ye, mesye, m pa ka atake. Bon, misye menm, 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 m pa konprann misye, gade. Misye mache a pafen menm nan mitan moun. Sa gen? Tèlman gen menaj, m pa konn kote m met. Non, mesye, paske chak tan m pa la, mwen yo la. Kounya jèn gason mwen pa fè anyen non. Kanpe nan kwen pale jèn fanm mal. Poste, bwè kleren, radote. Menm rès telefòn y ap mande. Anvan sè yo ap chanje telefòn, yo di w, ban mwen l. Ey, wè, ey, wè, mesye, wè, pandan misye ap pale la. Koute, mesye, wè, pandan misye ap pale la, men de bèl timoun ap vin lòt bò a. Kounya m pral wè si misye. Sou jèn jan bèl, ou pa te m fèk kare gen. M apiye mwen, m ap tann li. Ale fè m wè w. Pozo! Wè, si fanm sa t ap file l deja. Ki jèn jan, men pa misye di l plase. Salut mesdames. Mesdames, cheri. Ça va? Anfòm? Please, please, Ou serye? Serye. Kòman konn avè w? Jan nou vagabon nan lari sa, nou chaje fanm. Depi w wè nou chita nan baz konsa, tout fanm nan lari a se pou nou. Epi kounya pou m reponn avè w? Cheri, ou mèt kwè m, m diferan pami tout. M poko janm konn yon gason k pa di l pa diferan non. Jèn jan m ye. Sa k poko diferan an, Cheri, ou ka fè yon ti bo pou mwen? Li poko konn pale a fi. Ou kapab? Jèn jan m ye. Fò m montre nèg yo m jèn jan, cheri. Wè jèn jan m ye, gad jan m mache, cheri. Wi, jèn jan m ye, ou pa wè, ou pa wè. Bagay kamouflay, bèl bagay, cheri, ou pa wè. Clarens, apèl. Kiyès sa? Cheri. Ah, sa pa enpòtan menn. Bèl bagay wi, cheri, wè. Smoke wi devan lan. Tout bagay, cheri. Cheri, e wè m pral montre w kijan m renmen w. Ok? Ann fè Pepsi. Mwen ti jan pa fyè nou nan lari. 1, 2, 3, 4. Ey, kòkòt. Sa w di an la, nou ti jan, la pou ti jan difisil. Ok. Clarens, apèl. Ah, mesye, kiyès k ap rele m ankò menm? Anonim. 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 Ah, mesye, anonim pa enpòtan, sa ki enpòtan nan telefòn nan. Hey. Menm byen w di moun ou yo ap rele w. Men moun ou yo ap rele w. Kòman se pa ki enpòtan? Kòmsi ou pran m pou idyòt? Men ou gen de apèl. Sa fè de fwa m ki rele w epi kounya w ap di m ke pa fè m bagay konsa tande, gade, gade yon koze ou kanpe m sou chemen m epi tou fanm ou yo ap plede rele w, gade yon kaka, ann ale pitit. Baby, sa di menm? Baby kisa? Ou pa menm anfòm menm, bagay sa yo, ou kote w nan ou t ap pale avè w. Cheri, Kisa w ap di la? Pepsi a pa anrejistre non cheri, vini anrejistre non cheri. Nèg okay blofè. Lè jèn jan, jèn jan. Kisa? Jèn jan, mal alfa. Nou te ka dous misye, men. Ay, jèn jan.